So, ann nou fè yon ti refleksyon. Si antanke sosyete, antanke kominote, antanke pèp, nou pa pran yon ti tan pou nou fè yon evalyasyon, pou nou chèche konnen sous pwoblèm yo, san patipri, san fanatik, san politik. Si nou pa pran tan pou nou mete pwoblèm nou anba mikwoskòp, pou nou chèche l, e lè nou jwenn li, pou nou pa fè ankenn eskiz pou nou di ke n ap fikse l. Si pa genyen yon konsansis pou ke nou fè sa k rele yon detoksikasyon, dezentoksikasyon, pou nou dezentoksike nou de tout viris, de tout malpwòpte, de tout pwoblèm mantal ke nou genyen ki anpeche nou avanse antanke moun, antanke pèp. Pa egzanp, nou gen yon pwoblèm rayisman. Nou gen yon pwoblèm divizyon. Nou gen yon pwoblèm egoyis. Nou gen yon pwoblèm chen manje chen. Men èske gen yon pwogram? Èske gen yon politik? Èske gen yon vizyon ki di ke sa a se yon pwoblèm pou n adrese? Men kòman pou n adrese l? Èske se atravè edikasyon? Depi ki kote nou pral sènen pwoblèm nan? Èske nou pral kòmanse frennen l a timoun k ap vini yo? Nou menm gwo granmoun chape yo, èske gen espwa pou nou? Èske gen yon pwogram pou ke nou kapab, ki obligatwa, mwen, tout Ayisyen sou tout planèt la, oubyen tout nwa menm ta dwe pase nan yon sesyon de dezentosikasyon pou nou retire sekèl esklavajis la sou nou, sekèl egoyis lan, sekèl, ou konprann, kote nou yonn pa renmen tèt pa nou an, self hate, pou nou retire bagay sa yo lakay nou, epi kounye a la, pou nou kòmanse an vwa, pou nou sòti, pou nou aprann apresye pwòp tèt pa nou, renmen tèt nou, renmen pwochen nou an. Paske se sa ki fè ke nou pa ka chita ansanm. Se sa ki fè ke nou pa kapab chita sou menm tab. Paske lè nou chita sou menm tab n ap diskite, si yon frè nou, yon sè nou vin avèk yon bòn ide, se depi se yon bòn ide li ye, se anbrase l e kanpe dèyè do l kòmsi se te ide pa m. Li pa oblije ke se ide pa m nan pou ki pase, e si ide pa m nan pa pase, m ap bòykote sa k ap fèt lan. Oke? Donk, m apresye kèt, men se yon bèl ide. Ann al a ide sa a. M pa bezwen vin avèk yon lòt ide. M pa bezwen yon konpetisyon. Pa egzanp, yon zanmi vin a yon trè bòn ide, ou fè kòmsi w pa konprann li, ou fè kòmsi w pa ladan l, epi pi devan, kisa w pral fè? Ou pral òganize w, lè w tande w, ou al fè menm sa moun nan t ap fè a, ou pral fè l. Se sa fè ke nou pa janm gen fòs. Pise gaye pa kimen. Nou wè kòman foumi yo mete yo ansanm, y ap òganize yo. Yo konnen yo pa gen anpil fòs endividyèlman, men kolektivman, yo mete ansanm. Donk, dwe genyen tout yon politik, tout yon edikasyon fòmèl e enfòmèl ki adrese blokaj ke nou genyen antanke endividi, antanke pèp, antanke kominote, antanke sosyete. Toutotan ke nou pa gen kouraj pou nou fè sa, n ap rete dèyè. Yonn nan erè ke nou toujou fè, se ke lè pwoblèm ayisyen an ap poze, tout Ayisyen retire tèt yo. Tout Ayisyen se yon pwofesè. Tout Ayisyen ap fè sa. Non! Mwen menm mwen konnen ke egoyis la lakay mwen. Jalouzi a lakay mwen, rayisman an lakay mwen, chen manje chen an lakay mwen, kè grenn nan lakay mwen. Donk se mwen ke chak jou pou m ap fè yon efò pou m ape tanporize l, pou m ap chanje, pou m ap transfòme. Sa, se yon demach espirityèl ke l ye. Sa se yon volonte. Epi se pa yon bagay ki pran anpil tan, non. Se yon desizyon. Se yon desizyon ke l ye. Ou deside ke, non, mwen vle yon bon bagay. Mwen vle pozitif. Mwen vle ap avanse. Mwen vle ap ankouraje. Mwen vle ap apresye frè m nan, sè m nan. M ap pataje tout sa ki bon. M pa pral kite egoyis la fè m tande bagay la m kenbe l pou mwen. Kè m grenn grenn. Non! Mwen m ap di w sa se yon sekrè m jwenn ladan l. Lè m vin konprann sa, guess what? M ouvè kè m a ouvèti Apresyasyon, mwen lè m apresye moun, kè m vin pi kontan. Mwen lè m ap voye moun monte, mwen menm m ap monte. Mwen lè m ap gade non, lè m ap aplodi yon lòt, mwen wè ke lanati, linivè a mete bò kote m pou ke mwen menm m se youn nan moun k ape chanpyone moun. Men lè w wè ke ou se yon moun k ap desann moun, k ape fè egoyis, k ape fè kè grenn, ou pa ka avanse. Se yon sekrè. Donk, èske w gen kouraj pou w kapab rantre nan pwosesis de chanjman sa? Paske chanjman n ap chèche a, se pa yon lòt moun ki pral vin fè pou nou. Chanjman n ap chèche a, se avè w li kòmanse. Se avè m li kòmanse. N ap tann yon gwo bagay vini, n ap tann syèl la ouvè yan, cheval blan godop, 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 pou vin sove nou. Non, pa gen moun k ap vin sove nou. Se nou k pou sove tèt nou. Si zansèt nou yo t ap rete tann syèl la k pou ouvè, si yo t ap rete tann lòt fòs ame k ap vin sove yo, ni mwen ni ou jounen jodi a nou t ap nan yon chan kann, nan yon chan koton. Ok? Libète ka nou gen jounen jodi a n ap jwi de li an, se paske gen yon gwoup Ayisyen ki te sakrifye tèt yo, ki te bay tèt yo pou lòt jenerasyon an. Nou menm tou, djòb pa nou se fini travay ke yo te kòmanse a. Nou chak gen yon patisipasyon. Lè nou gen egoyis pou nou santi ke nou pa konsène, mwen menm mwen pa ladan l. Lè ke ou pa menm gen kouraj pou pataje videyo sa pou yon lòt Ayisyen parèy ou tande l, ou konnen ke m gen viris la nan mwen. Si w pa pataje videyo sa, se viris la ki nan ou. Pase otomatikman viris la pa nan ou, oubyen l nan ou, ou vle soti, ou vle l soti, guess what? W ap pataje l. Ou vle yon lòt moun tande l. Mwen menm lè m wè yon bon bagay, m voye l bay pitit mwen. M voye l bay fanmi m, m voye l bay zanmi m, m voye l bay tout moun. Pase m vle l pwopaje. M vle chanjman mantal la ap fèt. Donk ann mete men, ann nou vanse.